Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl sa, Marco News Haiti. Se yon chanèl ki la pou ba w enfòmasyon nasyonal ou entènasyonal, epi pou nou fè deba tou, pou nou pale de peyi nou. Donk, peyi nou k ap travèse yon moman vrèman difisil e nou tout nou konsène. Chak moun sipoze, chak Ayisyen, Ayisyèn sipoze jwe patisipasyon pa yo. Paske jan peyi a ye la, nou pa ka rete bouch be. Fòk nou pale. Peyi Dayiti, se politik ki mete peyi Dayiti nan eta sa l ye la. E se politik la tou ki pou retire peyi Dayiti nan sa l ye a. Pou peyi a soti, men se vrè politik ki sipoze fèt. Se pa politik sal la, vye politik k ap fèt depi lontan lontan an, se pa li ki sipoze ap fèt nan peyi a. Klas politik sa a, nou kapab di an kèlke sòt se yon klas politik ki echwe. Paske pou kisa? Depi apre lanmò prezidan Jovenel Moïse, se politik k ap dirije peyi sa, pati politik. Nèg yo pa fè anyen pou peyi sa. Yo pa fè anyen, nèg yo pa pran okenn mezi. Nèg yo pa pran okenn altènativ, nèg yo pa t gen okenn pwogram pou peyi sa, kòman y ap retire peyi sa nan sa l ye a. Menm si nou konnen, gang yo, yo vin pi pwisan. Gang yo te toujou la. Se politik ki bay gang yo. Se depite, senatè, tout moun konn sa. Yo konn ap ba yo zam pou vòlè eleksyon pou yo. Ebyen, rive yon moman la, nèg sa yo, yo vin pa ka kontwole yo ankò. Yo pa ka kontwole yo. Gang yo vin pi pwisan. Gang yo bloke peyi a. Moun pa ka sikile, moun pa ka vire, ou pa ka tounen nan peyi. Men, si tout politisyen yo, yo twouve yo otou de yon tab, pou nèg yo chita ansanm, pou yo di men ki direksyon y ap bay peyi sa a, pwoblèm gang nan ap rezoud. Paske tout peyi devlope, se politik, se pou bon politisyen ki devlope peyi. Menm jan l fèt pou Repiblik Dominikèn, li fèt pou Lèzetazini, li fèt pou lòt peyi yo. Nou wè politisyen yo, se peyi yo avan tou. Men nou menm mesye an Ayiti, kisa n ap fè? Kisa n ap regle? Ki fòm de politik n ap fè depi dikdantan? Li pa mennen peyi a nil pa. Okontrè, se plis soufrans pou pèp ayisyen. Se plis pwoblèm pou pèp ayisyen. Se plis mizè pou pèp ayisyen. Jounen jodi a, on moun ou gen pitit ou mete l lekòl vrèman vre, men ou pa wè avni an non. Ou pa wè avni an. Ou pa wè kisa timoun sa a, kisa, ki opòtinite ki devan l, kisa l pral jwenn. Pa gen anyen ke leta mete an tèm de resous, kòmsi lè timoun nan, ebyen li fini lekòl, lè l fin aprann yon bagay, kote l ap pral travay. Pa gen sa. E tandiske nan lòt peyi se pa konsa. Nan lòt peyi yo pa konsa l fèt. Se pa konsa l fèt. Pwoblèm k ap pase nan peyi Dayiti la se yon bagay ki terib. On ne peut plus. On ne peut plus. Se yon bagay ki terib, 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 terib. Men mesye, nèg k ap fè politik yo, se avèk nou pou m pale paske se nou k ap fè politik aktiv nan peyi sa a. Se nou k ap pran de desizyon pou pèp ayisyen an. Se nou menm ki toujou o devan de la sèn. Se nou menm y ap toujou rele. Se nou menm OEA ap rele, se nou menm caricom ap rele. Se pa mwen. Mesye kisa n ap fè pou n sove peyi sa a? Pou peyi a pa disparèt, paske gen peyi ki disparèt deja. Nou menm an Ayiti se pa nou ki te la avan, te gen Endyen yo, èske yo la toujou? Endyen yo disparèt. Pa genyen yo. Yo disparèt. Sa k ap pase nan peyi sa la a? Terib. Bon, y ap pale de yon dosye de trafik ògàn, menm si Leta ayisyen pa dokimante, donk dcpj e pa travay, leta pa mete mwayen pou dcpj travay, pou mennen ankèt, pou konnen kòman jèn fanm, jèn gason ap disparèt, timoun ap disparèt, sa yo jwenn lè yo jwenn yo, yo pa gen kè, yo pa genyen ren, yo pa gen fwa. Sa k pase? Èske vrèman genyen trafik ògàn k ap fèt nan peyi a vrèman vre? Kisa leta ayisyen di nan bagay sa? Yo pa di anyen. Kisa moun, fanm avèk gason k ap fè politik nan peyi sa? Kisa yo di nan dosye sa? Sa montre nou pa renmen pèp la. Nou pa renmen pèp la, se afè pa nou n ap regle. Nou pa renmen pèp ayisyen. E nan nò la la, nan Okap Ayisyen, yo fè konnen ke rezo trafik ògàn nan, li Okap Ayisyen. Byen ke pa gen yon dokiman, m p ap twò opine de sa. Men, de tout fason, Leta ayisyen, dcpj, ta sipoze mennen yon ankèt pou konnen kòman moun ap fè pèdi nan zòn Lenbe, Limonad, tout zòn anvwazinant yo la, kòman sa ap fèt? Sa k pase? Se pèp ayisyen pa kapab ankò, mesye. Pèp la pa kapab ankò non. Paske yon peyi, kòman pou pèp la pa ka jwenn lekòl gratis pou timoun li? Pa gen lekòl gratis pou timoun yo. Pa gen lopital. Pa gen wout. Pa gen dlo. Mwen menm m ap viv Repiblik Dominikèn, m Ayiti m Repiblik Dominikèn, men m wè kòman isit Repiblik Dominikèn, m wè kòman, ebyen, bagay yo ap fèt. Timoun nan, li jwenn lekòl li, m te gen timoun mwen lekòl isit la, gratis. Se koz sitiyasyon peyi a, m voye an Ayiti. Kounye a m fè rantre sòti.